fèt, ti aktris pa w la, Milova. Si w renmen Konplèks, like, abòne, pataje paske pral gen bagay. Ou fin pale, depi w wè Milova on kote, Black Fresh Up on kote, n ap fè bagay malè. Epi swiv epizòd la, abòne. Pataje l. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ey, ki konn arive menm devye w. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ki konn arive menm devye w. Konplèks. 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 Fò w pa twò konplekse si w ta renmen. Chef de poste. Wi. Nou arete yon bandi la, misye an posesyon yon moto. Yo te yo 2, lòt nèg la gen zam sou li a, aparaman misye sove. Wè, ri Katalpa. Ok, nimewo 2 A. Ok, vin dèyè tou a mwen, vin dèyè wè. M ap tann ou kounya, ok, vin a mobil la. Ya, vwala. Se lòt nèg yo lage, lòt patnè lage wi menn. Chef poste la vin dèyè misye. Chèf la, m pa vòlè non, chèf la. A silans! Ou pa gen lisans, ou pa gen papye moto. M pa vòlè non, chèf la. M santi, m santi nèg sa yo vòlè yo vòlè moto. Paske apèl ke nou te resevwa. M ap rele plenyan an, ok, pou li vin vèsifye si pa misye vòlè. Si pa misye vòlè a. Ok. M pa gen moun nan Lapè, se pa lapè, ban m di w, ban m di w, cheri, ban m di w, ban m di w, èske w te vle soufri pou lanmou? Paske m pa ta renmen sa. M pa di w m prè deja? Si m pa t prè, èske m t ap la? Èske w imajine sa, hein? Poukisa w vle pou m imajine? Ou min m renmen w, men poukwa? Tchouko. Min, ban m di w, èske, mete w nan plas mwen, mete w nan plas mwen, èske w pa renmen viv yon bèl vi? Èske w wè bèl vi sa ou ka viv li avè m? Kite m anpè. Kite m anrepo. Kite m viv vi m. Epi pa janm swiv mwen ankò. Pa janm pale ansanm avè m. Love. Love. Sa la fin cho la. Gyèt, gad on fatig nan mouda m, gad on fatig, gad on fatig. Gad on fatig. Lil John Beats on the track. Oh, oh, oh! Gad yon konplèkse non ti bebe. Sa k gen la frè? Oh, sa w gen la? Nou cho, nou cho. Ou resi jwenn travay? Ou pa rete. Oh. Sa misye ap fè? Apa mi, oh. Polis nan mouda m menn, polis, polis. Polis nan mouda w ou vin chita bò kote m nan la. Ah wi, e pa patnè m ou ye menn. Kijan m patnè w la? Ou pat menm wè ou menm ki rele m kounye a w vin di m vin chita bò kote w. Non monchè, pou polis dèyè w monchè ou vin chita bò kote m menn, ki tenten sa misye ap fè m nan la menn. Ou wè li? Men kote, men kote bèl frèch nan men mete. Yo, sa w konnen k pase menn, shit! Black Fresh up, in Black Fresh up! Se sa misye resi jwenn yon travay. E manje, e mande l ap mande. Li pa vle travay. Ou pa konprann moun nan. Konpè Bòzò ba l travay mason. Li pa vle fè l. Ou menm tou. Shit. Kounye a polis dèyè w. Polis arete Black Fresh up, bro. E bon entèlijans mwen ki fè m sove, baz. Sa w di m la? Polis yo nan dèyè m la, bro. Ou wè m vin la e gade m ap veye, man. Ki bò sa pase menm? Pi wo a, man. Sou yon moto, man. Yon moto misye t al dèyè nan men Deven. Shit. M te gentan santi kou a la. Ki moto sa? Yon moto, man. Ou pa konn moto? Moto sa ki gen 2 wou yo, baz. E, men ni! Bagay yo ap pale! Bagay yo ap pale! Kite m di w, wè, wè, wè kote konplèks mete nou mesye. Kounye a fò al nan prizon. Ou menm tou kounye a fò al remèt paran Black Fresh up, Fresh up. Sa pa sa vle di m la menn? E mwen k fè yo pran nèg la menn? Nèg la wè m kouri, li pa t ka kouri tou? Bagay sa fò m al di monchè. Sa w pa kiyès pou al di a menn? Oh! Yo kòmanse pran nou grenn pa grenn. Kounye a pou moun pa poste avè nou monchè. Yo nan ti vòlè, ou pran m pou ti vòlè menn, ou konnen m konn vòlè bagay nan zòn nan menn. Aba misye ap banm. Ankò misye sou moun mesye. Mwen kraze m map fout lage l nan zòn nan. M pral kòmanse pou nou. On sèl bagay, wa mache di e ti vòlè m ye nan zòn nan tande. Anben, wa fè m pati sa, ou gentan fè m ap bege la. Gade eta tenten an non menn. E sa k pou rive yo wi menn. E sa k pou rive yo. Kounye a ap mache prete. Ki bò w jwenn moto sa? Kiyès ki di l sa? Fò m mennen ankèt tou non menn. Fò m al mennen ankèt nan zòn nan. An kounye a ou pran blak. E misye tou, fò ou pran misye paske misye e menm patnè a yo. E menm yo menm. Konpè bòzò ba ou travay yo pap fè l. Kounye a e ti frèch, ti bagay. Menm, genlè menm djòb biwo yo ta bay nèg sa yo pap fè l. Pou jan yo poze. Antouka, tande, mwen m ap tou lage pye m wi paske fò m al kòmanse pataje bagay sa. Si Black nan prizon, fò bagay lan gentan gaye nan bouk lan la. Bon, TT, mwen m pral kenbe sa konsa. Me voici. Dat ou mete m kanpe la epi ou pa parèt? Ah, m t ap vini. Se ke ou gentan ap plenyen konsa. Ah, m kanpe twòp, pye m fè m mal. Ah, ann bay savann pitit. On zen m tande la m vin ba ou. Ki zen ki la? Ou pa janm bay gen zen antre nou oh. Ou konn sa deja alò. Mwen tande yo arete yon sèten de Black Fresh Up, men pou mwen menm m pa konnen vrèman. Black Fresh Up, premye fwa m tande non sa wi, mwen. Premye fwa? Wi, m pa konnen. Bon, alò m tande sa ap fè tole nan zòn nan, m tande yo arete l, men m pa konn pou kisa non, ou konprann. E konnen li ansanm avèk Victor, Victor e mennaj Yousline, sa ki avè nou an. Ah, ok, ok, sa k kite baz la? Ya, yo konn ansanm. Men konnen ti mesye sa yo, yo ka pretansye, konplekse lakay yo, yo p ap chèche travay pou yo fè. Ou konprann? Oh! Sa pa Altagracia? Oh shit! Sa w konn chita la? Chita? M ap pale avè w, gen yon bagay kiyès k ap pale avè w la? Kiyès? Kiyès sa? Tchouli, e pa ti fanm Black Fresh Shop la? E ki Black Fresh Shop w ap pale m la? Ou pa gen anyen pou di oubyen ou pa gen anyen pou fè? Kòman sa? Plis ou moun kanpe madanm Black Fresh Shop, sa k Black Fresh Shop la? Bon Black Fresh Shop te konn flanbo kounye a w ap di sa? Ou wè nou menm fanm. E sa n dwèt ou mesye? E wè mwen, wè nou menm fanm. E sa n dwèt? Gen rezon. Kounya, e kounya la, fò ta pa konnen Black Fresh Shop. Kote w soti, ou sot de nulle part ou vini yon Black Fresh Shop, kisa? Te m di w, wè la, yo, wè yo poko vin met kòd sou w, e mwen poko mennen yo pou met kòd sou w la. Kòd sou w la. Sa vle di? Wè yo kenbe Black Fresh Shop avèk de machin nan men. Souvan moun sa yo lè yo konplekse konsa dwèt yo long wi. Siman ou vòlè yo arete yo. Oh ou serye lèm youn dè zòrèy mwen kote te gwosè bagay sa oh. Kisa pou yo fè ankò? Bon yo pap fè okenn anyen, yo chita la tout lasent jounen, veye moun ap panse, mande moun 10 goud 25 goud, kisa w panse yo ta fè? Ou pa konnen timoun yo. Li pran nenpòt 3 moto moun, yo kenbe l sou 3 moto. Ou serye? Wè lòt ti piti an? Lòt ti piti an li kouri, li kouri. Gade polis ap pran nou grenn pa grenn. N ap kite vòlò. N ap kite vòlò. Kounye a kote w sòti? Tan m pale ou fin pale? Ou pa wont? Ou pa dènyèman la m wè avèk mesye an te vin m pa konnen kote l sòti, m kanpe l enpeche m nan. Kiyès ki mesye an? Kiyès ki mesye an? Di mari w vòlò moto, di mari w vòlò machin, di mari w vòlò bekàn, vòlò bourèt. Sa k ankò? Sa dòt? Ou pran pwoblèm a sa ebyen nèg mwen di aprè sa. Premye fwa te. Wè mwen m ap voye polis vin pran w tou. Wi, m ap tann yo la. Bann vòlò. M ap ba w nimewo a, m ap ba w adrès la wi. Yon bèl timoun tankou w, bagay. Talè, bon, talè, kote w sòti de nulle part ou vin kote w sòti vin make m dega bò lari an la. Yon bèl timoun tankou w men sa. Ou pa wont vin avèk Black Fresh Shop pral renmen? Yon nèg ki pa fè anyen. Se pa gason li ye, sa k gen ankò? E vòlò ye. Enben sa pa vrè. Ou se yon rizyèz menn. Je chèch menn. Shit. Non fò arete w menn, fò al dèyè biwo wi. Ou rekonèt mwen? Kote w konnen m? Sa w di a gon pa de verite ladan l kanmenm wi, paske yo p ap travay. Sitou jan li t ap di konsa, oh mennaj mwen sesi, pasela, patitala, m pa konnen. Antouka, m byen kontan paske yo te, m te ka kwaze youn ladan yo k ap de mal tonbe. Chita la mande moun di 25. Lè m tande yon kay pase nan men yo, genlè yo menm ki pase nan kay la. Sa w di m la? Chee! Pa di m! Bon, men kòm m pa konnen yo, sa pa enterese m m ap fè pa menm pa bezwen konnen yo tou non. Bon, e vòlè yo ye. Ebyen, nou pa p rete non, sa w fè? Nou prale. Nou prale, wi. Nou prale? Pa rele m. Dakò. Wè w menm, wè w son fanm, gade, Ey, desann mwen sou wè w son fanm ki ta sipoze al dèyè swa biwo oubyen bawo jan ou di m nan, wè. Yo ta sipoze pran kòd nan. Ey, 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 sou la kouch fè bagay sa, desann. Bann vòlò moto, bann vòlò machin. Wè, wè la, m pral mache di w. E pa Altagracia w ye ankò. M pral mache di tout zòn nan. Altagracia gen 50, 50, 150, 100 komi moto lakay li. Bann vòlò. Bann vòlò. Gade, mwen menm gade. Wè mwen menm sou katye an la. Nou gen pou n rayi m. Wè mwen menm Tchouli di nou sa. Mwen menm Tchouli. Mwen menm Tchouli, bann vòlò moto. Bann vòlò bourèt. Gade sa fanm nan. Ou pa pran m avèk nèg k ap travay. Ou pa pran m avèk nèg k ap travay. Ma vin pran w mawozo. Ou menm mawozòn. Bann vòlò moto. Shit! Yo! M pa ba w manti menn. Pou semèn sa m tèlman razè. Ou konn kòb dyaspora te ba nou an fini menn. Yo, ou wè tout kòb sa w gaspiye menn. Ah monchè, bon n achte machin, n achte bagay, nou fè fresh tout bagay menn. Èske w pa pwomèt mwen sa kòb la? Kiyès sa? Ou genlè fou menm. Bon. Yo, si fanm lan pa arete w, sa m fè? Kiyès sa? Fanm lan. Dyaspora sa pa gen zen an nan menn monchè, ou genlè fou. Ey, pandansetan menn, apa nèg yo pa janm pot moto a vini menn. Ah m wè nèg yo ap fè kaka, ou ap swiv tou? Non sa k fè m twòp amize. Se paske yo konnen nou vin achte yon nouvo banyòl. Ou konprann, n ap ba nan kòb dyaspora a men n ap byen pase nan moman. Men kòb la prèske fini men n pa ret kòb ankò non men. Ou konn bagay yo e prensip yo ye menm. Imedyatman nèg la te di w l ap vin avè l tèl lè, tèl lè, nèg la sipoze vin avè l. Sa vle di menm ke li te gen nenpòt 15, 16, 17 lòt bagay. Non, non sitou misye pa pot moto a vini menm m rele l pa rele m nan telefòn bon mwen. Nou pa gen kontwòl misye. M pa konn si aksidan misye fè. Kaka ka fè aksidan tou wi. M plede vire m pa jwenn misye non aba. Kaka ka fè aksidan wi. Mesye, moto a pou misye pou nèg yo ban nou monchè nèg yo pa ban nou respè. Respè a nan menm nou bay. Misye te avèk Wi men, e nèg yo konn ansanm wi. Nou vann moto a mesye. Men sa nou fè kaka la non mesye. Mwen vin la pou kont ou wi. Kot Black Fresh Up? Li fè aksidan, Black Fresh Up fè aksidan. M pa gentan di w aksidan nèg yo fè la. Si misye. Sa fè plis de 3 mil è m pa gen nouvèl Black Fresh Up. E se yon moun ki pa pase 400 zè san l pa chèche konnen kote m ye. Hein? Swa pou l pran lajan nan men m, oubyen pou l vekse m. Sa entrige m. Sa m donne à penser. Hein? Black Fresh Up ap fè tout tan sa pou m pa tande l. Si misye lopital di nou sa, si l mouri tou pa ba n nouvèl la. Imajine. Moto a pa kraze? Ban m di nou yon bagay. Imajine. Èske moto a pa kraze? E ansanm a misye m toujou ye. Si misye ta fè yon aksidan, ou panse m t ap la tou menm? Oh, se nèg andeyò ki pre. Ou gentan kite disparèt dèyè nèg la? Yon bagay ki enposib. Nèg Pòdepè sa yo konn senp. Nou gen pwoblèm wi mesye. Ki pwoblèm nou gen? E pa sèl mwen menm ki gen pwoblèm nan non. Yo, si misye ap vin ranse la, men ann deplase la tande men. Si gon bagay pou di frè m, di l tande frè m. Pa vin bay moun move sezisman. M pa gen pwoblèm, si nèg yo vann yo vann moto a kòm Black Fresh ap gen kouzen l, yo mèt ban m mwatye nan kòb la. Nèg yo fè bagay yo mal. Mesye ban m di nou yon bagay byen. Nou wè dènye lè mwen menm a Black Fresh Up te fin pran moto a, nan menm moman, imajine sa k rive nou. Kisa ki rive? Nou vann li! Lè n ap la nèg yo met moto a non. Se depi n ap la nou bon toujou kòm nèg a. Mesye ban m, e chans m genyen ki fè m ka kanpe la ap pale ansanm avè nou. Sa ap di moun la? E chans m genyen. Ou gen chans ou ye? Ou gen chans. Mesye, shit. Mesye, m ap ban nou bagay la jan l ye a. Black Fresh Up nan prizon mesye. Kòm bèt. Yo sou misye sou la. Lè w te bay moto a, ou te bay li a papye? Ou te bay li a papye baz? Moto a gen plak? Nèg la pa gen okenn papye nan men l kounya n ap di oh si e sou sou sou. A kisa ou pral rele l la? Bon nèg la gen nimero telefòn mwen rele m. Pandan polis yo fin pran l lan. What the fuck apa sa n ye nou menm? A kiyès n ap travay? Shit mesye. A kiyès n ap travay? Mwen men chans m genyen ki fè m ka sove. M pa konnen chèf nou ye depi misye tande rele nou nou pral pran misye men n ap tou pran misye ak moto a. Èske w konn nan ki komisarya misye ye? Mwen poko janm m pa konn nan. Pou enfòmasyon konn nan ki komisarya misye ye nou al dèyè moto a misye. Tande kaka misye chèf nou ye n ap fonksyone dat nan nou. Moto a pou ta vin avè a. Nou di misye moto a. Moto a misye. Moto wi nou vin gade. Franchman m regrèt wi men. M regrèt wi men. Misye ta rele m nan telefòn misye sòt tou monchè. Bon misye konnen nou 3 fonksyonè gran tèt. M okside la wi men. Demwazèl! Bonswa yo tout demwazèl kòman yo ye? Anfòm, wa gen bon ti avanse m pale ansanm avèw. Gon eskize m wi pou yon ti enfòmasyon m pral mande w paske gon bagay kòmsi gon moun ki enpòtan pou mwen epi m oblije m tout rele m rele nan telefòn m pa ka wè l, m pa ka tande l tou kounye a m oblije di kèlkeswa moun ki pase la fò m mande enfòmasyon pou li. E gon jenòm m pa konnen kòmsi Black Fresh se yon nèg ki toujou renmen kòmsi gen plizyè fanm, sa ka rive w se youn nan fanm li yo, eskize mwa pou lapawòl. Èske w pa abitye wè kòmsi Black Fresh Up pou mwen? Ou pa wè l nan zòn nan la mwen silvouplè? Non, m pa wè. Ou pa konnen Black Fresh Up? Yèt mesye gad de ridikil mesye. Yèt. Pa. Di si yo arete nou te kou a fanm nan menn. Te kwè e nan moman nou pral lakay fanm nan yo pran nou an menn. Imajine w. E mwen k fè erè a, m pat sipoze kite nèg la pran moto a nan men nou. Kòman sa? Nou bay nèg la yon moto san papye, san plak menn. Èske w pa konnen chèf nou ye? Chèf nou ye nan kisa? E chèf nou ye, nou pa kondwi moto a bay sa. Yo di dosye m tande yo mete sou do misye a, yo di konsa misye moto a se vòlè yo vòlè moto a. Yo misye nan mèt tande men sa pale kaka avè nou la men. Vòlè nou ye? Sa sa vle di la men? Yo, si w pa kou, patnè Black Fresh Up papa nou t ap fann tèt ou la men. Yo, ban m di w bagay, wè bagay Black Fresh Up konnen, Black Fresh Up pa pale w kiyès nou ye. Yo al lakay ou tande papa misye sou moun anpil menn. Depase la menn! Depase papa! Vakabon! Mesye, m ap di nou yon dènye bagay. Black Fresh Up nan prizon. Si jodi a Black Fresh Up nan prizon, se sou konsyans nou, paske nou ki te ba l moto a. Moto sa nou vòlè, nou bay Black Fresh Up la mesye. Yo! Al lakay ou tande menn! Oh! Vakabon! Tenten menm yo, se leve la ba. Black Fresh Up ki fè sa misye ap di tenten vòlè la menn. Se pase maye zam mwen sou mwen menn, m t ap fann tèt misye la menn. Ou pa di, ou pa gen ide de Black Fresh Up la ditou? Non, m tande y ap pale de yon Black Fresh Up, men m pa konn se li. Èske pou tande w ap tande pale de li, paske se yon nèg ki jèn jan. Pa gen yon fanm sou katye a, nan mond lan ki pa tande pale de Black Fresh Up, paske depi l wè fanm, di zye l bat. Sa yo di de li menm la menm? Kote l ye? Nan prizon, m tande yo di. Yo arete l. Ou genlè pa konn Black Fresh Up m ap di w la. Genlè se yon lòt Black Fresh Up. De ki Black Fresh Up w ap pale? Men m ap pale Black Fresh Up. Black Fresh Up se misye wo bagay. M pa konnen ki Black Fresh Up w ap pale. Mwen pa konnen l, m pa konn Black Fresh Up. E tande m tande pandan m ap pase la m tande l di sa. Yo di l nan prizon? Wi, m tande a. Gade ridikil, gade ridikil. Gade, kòm ou pa konn kiyès ki Black Fresh Up, mèsi bokou, ban m konfime sa. Ban m konfime. Ou di, yo di li nan prizon. Wi, se sa m tande. Tèt chaje, mesye Black Fresh Up nan prizon. Wi, gade, mèsi bokou. Wi. Dakò. Ban m rele polisye m byen avè l la. Gade m wè. Kòmandan pa m nan. Nèg anfòm, nèg anfòm, e ou menm? Monchè, monchè, kote w ye la? Non, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen. Nou nan komisarya. Èske w pa gen enfòmasyon don sèten Black Fresh Up ou tande kòmsi ki ta nan komisarya? E pa travay l ap travay non, ki ta la kòm detni. Kisa w di m la?